Bal dènyèman la, mon bal, baz ti mesye konsa la, frè, m ap danse, m pran feeling. M ap gouye Dubai devan fanm nan di, vant fanm nan di. Sa li yon westernè wi. Westernè a tèlman di, depi se konn boukliye e moun k ap travay Wayòm-Ini wi. Danse, m ap pran feeling. Ah, ah. M al nan bathroom nan la m gentan pran lang. E m al mennen fi a nan machin li la pou m al fè mete l pran machin li nan pakin li la. On lapli bare m deyò a la. Mekòp la sot nan figi l. O baz m bliye kle m anndan. O, apa ou ka sote? Li di m wi. M gentan pran lang. Dènyèman m di nou m al nan fèt la. M on bèl ti dam byen jòn. Ti dam nan pa gen lòt moun li renmen se pè Jojo, se kanpe bò kote m, bagay sesi. M t ap bwè nan fèt la. M gentan pran lang. Men m wè lang nan gon gou lou. M di a! Gen dwa e kleren k fè sa paske kleren yo dèfwa yo konn bay de gou lou. Kounye a lè m di moun nan a nou pral nan otèl m pral kraze w wi, fò m al pase kleren sou ou. Kounye a epi se lè bagay ay m ap woule m ap woule m al woule 2 boul bagay m di kèt kot 2 boul sa yo soti. Se lè sa a m vin reyalize ke m te pran nan chize boy. Men m pa touye kò m mwen menm moun nan pa atis. M pran machin mwen m start. M te gentan pran lang. Sa pa vle di m masisi pou sa non. M pran machin mwen m start m tounen lakay mwen. Ebyen men sa n ap fè kòm konsta nan Amerika kounya. Se sa k fè ou menm jèn gason k nan lari a k ap monte moun fò w pridan. E lè w wè w pran nan chize bòy la, fanm nan fasil. Gade w bèl fanm byen anfòm fasil. Nan chize bòy ou pran. Depi w wè moun nan bèl anfòm li fasil ou pran nan chize bòy. Paske fanm nòmal la, li pa fasil konsa. L ap di w atann mwen, bagay ban m yon ti tan, fò m al reflechi. Depi w wè fanm nan pa ka di w ba l al reflechi, se tape nan sans li ye nan masisi w pran. Lè konsa, depi w santi w gen twòp libète nan state la, se pou w ekri l. Kote w ye? A Boston! Ki bò w ye nan Boston? Paske Boston laj. A m Brockton! Enben Brockton mwen ye, vin nou fè yon 2 semèn plase. E vre? Enben oke. Ki lè l ap kòmanse plase a? Vin vini vin mèkredi. Enben oke. Ou vin ou fè yon 2 semèn plase. E lè w fè 2 semèn plase a, ou pran sant vakabon an a 2 zè di maten, 2, 3 zè di maten, li ap pale nan figi lòt dyòl nou santi mayas. Yon bèl sansasyon li ye wi. Wi, 2 latrin ouvè, 2 dyòl santi ap pale a 3 zè di maten. Dyòl pa w pral fout l yon kalòt, poup, ou di yon pawòl, e vre baby, I love you, poup, epi I love you a soti ak tout yon chalè pou bèl feeling. 3 zè di maten li ye, se imen nou ye. Kounye a, ou pral di, oh mwen menm, 3 zè di maten dyòl mwen pa konn santi. Pran sant dyòl ou pou kò w w ap wè. Pran konsyans dyòl ou w ap wè. E pa moun ou ye, ou pa t manje lè w t ap anvan w te dòmi an. Wi, of course ou te bwose, kilè pat te efikas konsa? Sa nou pa ta bezwen, depi nou bwose dyòl nou, nou pa ta bezwen al fè pwofilaksi.